Pa t met rad sou li w ap dezabiye l, rad ki sou w ap retire a. Kilòt w ap desann nan, yo k t achte l, sa w gen w pran fè dwa ladan l konsa. Ala nèg yo pral gen pwoblèm avè m. Se konsa m ye won. Fanm pa konsa mesye, pa panse jan n konprann fanm nan. E sèl lanmou k pral fè fanm mache. Pa gen bagay konsa. Fanm pa konsa mesye. Konprann? Fanm pa konsa. Ou gon fanm, w ap fè bagay avè l epi li retounen. Li ba w tout kè l, li ba w tout li menm, li ba w tout kò l epi, gade, menm zong li poko ka voye l al fè fòk fanm nan bèl mesye. Menm non, menm yon ti grèf ou pa ka voye l al met nan tèt li, en. Kòman w konprann fanm la menm, en? Kòman w konprann fanm la menm, en? Ou la, w ap fè lanmou vire tounen, maten midi se li menm, l ap vin kote w a tout lè. Tout sa w bezwen se li menm epi menm yon ti grèf ou pa ka met nan tèt li fanm pa konsa mesye aranje nou hein aranje nou fanm pa konsa hein. Si w pa depanse pa chita kalkile. Pa kalkile. Se pa sèlman lanmou ki ka fè fanm vibre. Fanm nan bezwen bèl li bezwen abiye. Maggi, sa pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho fan yo adikte m. Rele m metrèz epi m pale fò aplike.